Lè David te lan raje a, li pa t gen tan pou ke li t al fè zanmi. E l pa t gen zanmi tou. Lè David te lan raje a, li pa t gen tan pou l te al flannen jis pou l te al peche. Men kou Bondye leve l an dinite, de berger de mouton à berger du peuple Israël, lè ke Bondye retire l nan pousyè a, l mete l sou palè, ebyen, w ap wè kisa k pral pase. Epi w ap wè David li menm, se lè sa a li pral gen ase de tan pandan ke pèp Bondye a nan batay, se lè sa a li pral wè pou l ap flannen sou balkon l, pou zye l al tonbe sou Batcheba, pou l al fè peche adiltè. Kisa m vle di pa la? Pafwa, pi gwo mal ke Bondye fè nou, se benediksyon ke l ba nou. Pi gwo mal ke Bondye fè nou, se lè ke l leve nou an dinite. Paske le pli souvan, benediksyon ke Bondye ba nou yo, nou konn itilize yo kòm frèt pou nou ta kale Bondye, si m ta di l konsa. Kite m di w yon bagay, ou menm k ap gade m e k ap tande m la, lè ke Bondye potko marye w, ou te sansib pou prezans li, ou te vrèman pasyone de prezans li. Lè ke Bondye potko ba w viza sa, ou te renmen jene, ou te renmen lapriyè. Men kounya, bagay yo ap byen mache pou ou, ou bliye Bondye. Ebyen, se sa k te rive David. David bliye li menm si Bondye pran l dèyè mouton. Lè ke Bondye te sou palè a, se flannen l ap flannen, se plezi l ap pran. Ebyen, m vle di w sa, pa kite benediksyon Bondye ba w retire w sou Bondye.